betiz epi n ap bay laj pa nou. Laj ki vini nan tèt nou, n ap annik bay. E pa laj yo genyen an vrèman. Men genyen tou, konsa nou ka jwenn bon laj yo, konsa nou ka pa jwenn bon laj yo. Pa bliye abone a channel la, pataje, like video, kite kòmantè pou nou si M renmen nou anpil. Nou kontan ke nou abone a channel la e pa bliye abone. Premye atis nou genyen se. Maître Gims. Ki laj li? On 45. Li pa parèt twò granmoun konsa. Mwen menm si m ap ba li, m ap ba li m ap ba li anviwon 37 an. 37 an? 37. Ki laj? 45. 37 anviwon, sa vle di li ka gen rès dèyè l. 37, 45. Vrè laj li se 34 an. Jezi! Se sa Google di. 34 an. Men li parèt jèn. Ou konnen foto yo travay, yo fè anpil bagay. Wi. Se natirèl la ki pou ba w tout verite. Ok, n ap kontinye. Rihanna. 35. 35. 24 an. 24 an? Oh, Jezi, quelle idée! 24 an? Ki laj Rihanna? Non, n ap repran ankò. Konbyen w te di? 35. 35. 25. Non, tout bon. Non, kite m moute l kounya, 25. Ya. Ou panse Rihanna gen 25 an? Depi kilè w ap tande mizik Rihanna? Depi lè w kòmanse ap chante. Ooh, Jezi. Pou la lontan. Depi lè l kòmanse ap chante. Mwen menm nan vant mwen. Wouyy! Kòman w te di? 35. Ou pi pre. 3 an mwens. Ok, ou pi pre. 3 an mwens. 32 an. Lòt la se yon atis ayisyèn ke anpil moun renmen. Kòman ankò l rele? Rutshelle Guillaume. Ki laj nou ba li? 30 an. 31. 31, 30. 30. Ann gade sa Google di nou. Kisa n panse Google ap di? Nou ba ou 30, 31. Kisa? 31. Aha, kisa Google ap di? 31. 30. 31. 30. 30. 30. Epi li gen menm laj a Rihanna. 32 ans. M pa kwè. Google di li gen 32. Li ka genyen. 31. 32. 30, 30, 30. Paske se yon atis m renmen tande mizik li. M konn laj li. Ok, n ap kontinye. Non, men tout bon. Si Google di sa, se petèt se vre. Men gen bagay Google di se pa laverite. Wi, se sa, men ou konnen sa se yon atis li ye, li p ap ba w yon bagay konsa. Epi tou, ou konnen atis ayisyen pa bay laj yo fasil. Si l te bay laj, li te gen 32 an depi 2020. Depi 2010, l ap toujou gen 32 an jis kounye a. E konsa, tankou mwen menm ki fete chak mwa. Sa vle di laj mwen toujou rete menm jan malgre m fete chak mwa. Ok. N ap kontinye avèk Kim Kardashian. Kim. 53. Ki laj nou? 53. 47. 47? Li ka genyen, paske moun sa yo, yo ba yo nik itilize chiriji, sa vle di menm si yo granmoun ou p ap wè fasil. Wi, epi tou, malgre sa, gen de lè lè yo travay kò yo epi yo parèt pi granmoun ke laj yo, men Kim pa parèt tèlman. Nan foto l pa parèt granmoun paske nou pa konnen l pèsonèlman. Men, ban m wè sa Google di. 47. Konbyen ki laj nou panse Google ap di? Apa de sa nou di a. Ah, m pa konnen mwen, 47 mwen ki nan tèt mwen e li k ap ret la. 53? Wi. Poukisa w di 53? Kim Kardashian gen prèske nan 53, 52, 55. Men nou egzajere, Kim Kardashian gen, kòman w te di? 47. 40. 40 ans. Sa mwen te gen? Wi. M sezi. Kenbe m eskize m nan foto a. 47 te gen. Non, men foto sa, e foto kounye a, se pa ansyen foto non m ap moutre nou an, se foto kounye a wi. Wi, m wè sa l sanble a 47 ans ladan l. Ou konnen yo travay foto, yo fè sesi, yo sa, yo fè la, epi travay kò, epi tout bagay. Ki moun nou gen la ankò? Michael. Ki laj n ap bay atis ayisyèn nou an? M ap gade w. L ap gade w tou wi. L ap gade m. Ou ta di m ki laj ou? 26. 26? Wi. 26 e plis, li ka gen plis ke 26, ou menm? An ba nou 30. 30? Wi, an reyalite m panse l nan 30 epi yo, li ka nan 32, yon bagay konsa. Ebyen al gade kounye a. An reyalite, Google pa bay okenn enfòmasyon sou laj Michael. Ou konnen gen anpil atis ki pa bay laj yo, men an reyalite li ka nan, l ap antre nan trantèn yo. Non, l ap antre nan trantèn yo. Ok, nou gen Ika. Ika se yon YouTubers k ap viv Canada. Men manzè la. Hein? Non, ou pa bezwen konèt li, annik w ap wè foto a, w ap bay laj la. Ki laj ou panse l genyen? 35. Ban m chèche yon bon foto. Men, nan dènye foto yo. 35. 35. M p ap mete, m p ap retire. 35. 36. Li genyen 36 an. 36. M te a de dwa pou m jwenn li. Kòman w te di? 35, li di 36, m te prèske jwenn li. E sou bagay li di sou chè, sou bagay chak fwa m di yon laj, m ka di moun sa gen 26 an, li menm di li gen 27. Pwochèn fwa e desann pou desann. Si m di 25, di 24. Men li pa parèt laj sa. Li parèt? Wi. Oh. Li pa sanble sa. Non. Konnen e ba m Make-up sa tou. Ou konnen Tankou mwen menm ki gen 19 an a 2 mwa, ou pa p wè sa nan mwen. Ok, n ap kontinye avèk Beyoncé, fanm ke tout moun prèske, prèske tout moun renmen. Yeah, yeah, yeah. Fanm k ap boulvèse lemonn. 45 an. 45 an. Ki laj? 46. 46. 45 a 46. Epi Google di Beyoncé gen 39 an. Google bay manti ou vizaj Beyoncé bay manti? Vizaj li bay manti. Sa vle di pi gran, li pli sanble pli. Wi. Li sanble pi aje ke sa. Ann fè yon ti respire pou Google. Twa soupi. Wouyy. Ok. Aktris ayisyèn k ap boulvèse YouTube pou le moman, pou le moman. Fednaelle François. Fednaelle François. Bèl fanm ayisyèn. Bèl fanm kreyòl. Ayisyen pou Bèl aktris. Ok. E yon bèl kreyati Bondye fè konsa wi. Laj. Ann fokis sou laj la. Ki laj n ap ba li? Kite m gade w byen. Li an fransè. M ap bay Fednaelle 28 ans. 28? Wi. 29. 29? Ou wè sa mwen di la? Depi m di yon bagay, li ajoute sou li. Wouyy! Eben, bay laj li. YouTube pa bay. YouTube yo fè feyton. Bay sa men non se pa YouTube, padon. M pa jwenn laj li sou Google ou bagay sa yo. Petèt li ka di sa laj li nan yon entèvyou men kòm m pa fè anpil rechèch petèt sa nou pa jwenn. Men wi li ka nan trantèn li tou sonje li gen 2 pitit. Si li pa fè pitit yo. Li pa fè yo twò bonè paske 2 timoun. Wi. 2 timoun. Se 2. Se 2. Yon tifi, yon ti gason. 2 bèl timoun. E ti gason an, wi m konn wè. Lè l fè TikTok. Eben kounye a yo se 2. E 2 wi. Wi. What? Eben, konbyen yo te bay? 27 an? 28? 28. Mwen mete 29. Wi, li ka nan trantèn. Li ka nan 30 an, nou pa wè. An reyalite, vizaj yon moun pa bay laj li, men paske si nou wè l la, nou ka di Nan li menm, si l gen, si l gen, si l gen, si l nan trantèn yo, sèke li pote laj la nan kò, li pa pote l nan figi. Paske si w t ap bay laj nan figi, m te ka ba l pi piti toujou. Eben, se sa m ta pral di, li ka nan 26 an. Antanke yon manman ki gen 2 pitit, li trè jèn. Yon fanm ki gen 2 pitit. Yon manman. Ok. Jackie. Jackie. Afia. Ki moun ki Jackie? Ou pa gade fim li? Men de, men foto a. Mwen m pa konnen, m pa konnen. Depi m piti m ap gade fim li. Wi. Ou gen 30 an. M p ap ba w plis. Depi w piti w ap gade fim li, epi se 30 an w ba l. 30, m p ap bay plis. Li nan 31. 31. Jwèt sa pa bon. Wouy! 30 an m ap ba li, m p ap bay plis, m p ap bay pi piti. 31, mwen m fini wi. Men non, fò kite sa. Ajoute sou sa m ap di yo. Bon, si sa. Men ni, men fi a, wi. Si e konsa pou m di. Wi, 30, m p ap ba l plis. 30 an. Ben ou di depi w piti w ap gade fim ni. Wi, li ka gen 30 an. Paske mwen m se 19 an a 2 mwa m gen. 19 an a 2 mwa. Ok. Wè, an reyalite, si w gade vizaj li, w ap di, waw, li pa gen tout laj ke Google di m li genyen an. Wè jan w sezi? Li gen 37 an. Wou! Woy! Pa bwè dlo gratis. 37. 37 an. E ou menm pou m ta di pa bwè dlo glase, ou menm ki pi sezi pase m. E se ki bò l pote laj sa? Ah, li pote l nan vant, nan fòm kò l. M konprann. Men non tout bon, li pa sanble yon moun ki gen 37. Non, li pa sanble a sa ditou. Mwen menm se 30 an m t ap di l gen. M te ka ba l yon 35. Nadia. Nadia. Nou gen Nadia Boiry, e pa vre? Konsa? Mwen tande depi nan vant, m gade fi sa m renmen. Ok, kounye a nou bay laj. W ap kòmanse. Nan vant. M konnen. Ki laj? M renmen fi sa. Bay laj la nou konnen w renmen. Ban m wè. Si l fè fim a lòt. Li fè fim a lòt moun. Li fè fim a lòt. E konsa w ap kontwole laj li? E bay laj la? Li gen 35. 35. Wè li menm, figi l on ti jan bizar. M ap ba l 40. 40. 35, 40, se pa vre? Ban m manje yon ti pòm talè. 40. Pou m ka byen dijere enfòmasyon ki pral soti a. Pou latè. Ok. Prepare nou, kenbe pito nou kenbe men nou pito, pou nou ka byen. Paske. Moun ki fè kè, kenbe kè. Ok. Tankou nan bay mis yo. Ok. Bay, bay. Nadia gen 38. M te prèske. M te di 40. M te 38. Ou te di 35. Wi, 3, 3. Miyo, miyo, miyo. Non, li pa 3, 3. 38 se 2 pou jèn jan. Li manke 3 pou l rive. Mwen manke 2, se 38 m di. El gen 40. Wi, li sanble avè 40 an nan figi. Mwen fè yon bèl fanm tou. Li bèl, men li gen. Mwen m tande depi Fò nou sonje ke li te konn ap fè fim a Jackie tou, nan menm epòk Jackie kòmanse a. Sa vle di nou te dwe remake sa ke yo prèske, laj yo prèske mache menm jan. Nou gen Jenève ou Jenève, yon bagay konsa? Ki laj li? 42. 42? El sanble a 42 zan. Ki laj ou ba li? M kwè m ap di 43. Ou pa chèf. 40. Laj sa ap soti lwen. 44? Yon bèl fi, wi. Epi se yon moun ki toujou apa de rezo sosyo. Li pa. Twòp zuzu. M ap mouri. Ban m serye. Li pa janm nan zen moun, li pa janm nan pwoblèm a moun tout bon. Men li gen 40 avèk 1. 41? M te di 42. 44 ou te di. Sa mache. 44. Li menm ki di 44. Ebyen se sa m di wi. Oh. Bruno. Ki laj Bruno? E gason ye, m ka ba w menm 80 depi m vle. Ou ka di anvan, se depi talè a mwen menm ki ap kòmanse. An m ale, an ale. Lapli a nan menm demen pou l tonbe. Konnya lapli ap tonbe. Lapli a ta al tonbe yon lòt kote. Wi, li gen, li twò bèl. Men se sa pa gen pou wè a laj la. M ap ba l yon 30. Non, talè kite m. Li bèl, vre. Li pa sanble pou l gen 45, 46. M ap mete 32, 32. 35. Ou gen. An mache. Mwen gen, mwen gen youn. M gen youn, m gen plis. M kwè gen 2. Wi, m toujou prèske rive pase. Ok. Fatima. Fatima Haiti. 29 ans. 29 ans. 27. Li ka nan 29, 27 yo, wi, li ka antre sa. Men, nou pa gen laj li. Nou pa gen vrè laj li. Men li ka nan sa. Li ka nan sa, mwen m pa konprann poukisa atis ayisyen yo pè bay laj yo. Paske jan fizik yo ye, jan vizaj yo ye, laj yo pa konsa, sa vle di yo pi granmoun anndan ke fizik. Gade sa. Eben se bagay serye. Men non, atis ayisyen fè anpil bagay. Men lè w nan mond piblik la kote tout moun konnen, ou gen anpil enfòmasyon ke ou ka bay. Sa pa anyen ke ou kenbe vi w prive, men gen anpil enfòmasyon ke pa yon pwoblèm. M pa kwè laj yon atis ka fè pati de vi prive, laj li. Non. Pa kwè. Li pa ta dwe fè men. Yo pè, yo pè, yo pè. Kisa yo pè? M pa konnen. Yo pè pou yo pa pran laj yo. Mwen 19 an 2 mwa m nan ret la. N ap kontinye ak Roti, Rotimi? Wi. Dènyèman ki fè yon bann skandal Ayiti. Wi. E figi, gade figi Isabelle. E pa li ki te di. Se yon moun ki te di go, li menm ak kanpe devan l. M konnen. E paske m renmen jan fi a di gade figi Isabelle. Isabelle. Tale, e pa fi a ki di. Se pa fi a ki di. Roody Roodboy, m ap lonmen non atis la. Ki fè konnen. Ki di gon limena ki t ap di yon fi li ye, epi l di se yon fi, se yon fi, se yon fi, e t ap di gade. Men w pa t la, ou pa konn ki li, si se yon limeno ki te la. Se te ka yon limeno, yon limena, paske peyi nou chaje sa. Wè, mwen espere ke nou fè yon mizik a sa. Paske m renmen beat la, yon di gade figi Isabelle. Beat la ou pawòl la? Isabelle, pawòl la. Ou tande pawòl la. Ok, ok. Nou la pou laj, se pa pou figi Isabelle. 34. 35. Men ni. Nou tounen ankò. Talè Google pa vle fonksyone. E, eben Google kote w? Talè. Talè wi. Ok, Rotini gen 32. Ki fanm? Konbyen l gen talè? 32. 32. Konbyen w te di? M te di 34, li te di 35. 32, yonn nan nou pa gen. E 32, e 34 m di. Wi, 2. 35, 3. Ok, nou pral bay laj lòt atis ayisyen ke nou genyen ki pa janm bay laj yo. Pa egzanp, nou gen Gazzman Coulè. Ki laj nou t ap bay Gazzman? 50. Gazzman, nou konn, kòman l rele ankò? Mesye ki fè Pinòkyo a? Rigolo. Rigolo. Rigolo di konsa ke Gazzman ka menm gen 60 an. Wi, paske Gazzman la lontan, e li pa janm bay laj li. Laj li. Mwen, m ta bay 50. 50. 60. W ap swiv Rigolo. Men mwen, m ta wi. bay plis. 50. Gazzman ka nan 55, 50 yo. Li bwè laj yo, wi. Wi, laj yo al chita nan pye l. Wi. Ok. Yon fanm ke dènyèman ke tout moun ap pale de li, ki ane sa, se ane pa l li te ye. M pa konn si yo nonmen l atis. Atis. De l'année, de l'année. M pa konnen, men ou konn ki moun? Darline. Darline Desca. Darline Desca gen 45 an. M ta ba l. Li ka gen pi piti, li ka gen plis, men m rete nan 45 an. 32. Non, m pa kwè l gen 32. Li nan 40, li nan 40 yo. Li ka nan 40 yo, hein? Wi, li nan 40, m kwè 45 menm. Chèche, chèche. Atis ayisyen pa bay laj yo, ou pa konnen. Ou pa Bon, jwenn mwen yo. Ayisyèn, Ayiti m soti, nan bèl peyi Ayiti sa, pou m pa mete laj mwen. 19 an 2 mwa. Mwen, m gen 15 an, cheri m. 15 an 2 mwa. 15 an. Ok. E pa de nou y ap pale de atis, Men, atis. Ok. Atis. Ni mwen tou, al tande chante m nan di. Sa fè se sou mwen. Ok, ok, ok. N ap kontinye. E kòman yo rele l ankò? Ki laj n ap bay Roody? Oh, Roody Roodboy. Li gen 34. 34 an? Non. M pa, non. M pa rive tout la. Li ka nan 32, 32, 28. Mwen se a 28. 34. Li nan 28 oubyen 30, 32. Men pa tout 34. M pa kwè l rive la tou, non. Men nou gen jèn moun la tou. Nou gen Faf. Tafa. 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 Tafa ka gen 20, 25 oubyen 24 an. Li ka nan sa yo, paske se yon jèn atis. Li ka gen 22. Non. Non, 22 twò piti. 22 twò piti. 24 ou 25, m p ap bay plis. Wi. E Bicha, ki laj n ap bay Bicha? Oh, pa konnen. Se yon laj m pa ka bay. Ok. Si m ap bay Bicha laj, m ap bay Bicha 49 an. Èske yo mansyone laj li? 49. 49? 52. Bicha, wi. Bicha e makiye, makiye ki fè l tankou se yon granmoun. Li pa Bicha, I love you. Al Bicha ki fè reklam pou bay Men mwen, m di 52, wi. 52. Mwen m p ap ba l anpil. 49. 49 e prèske nan 50, wi. Men 52. 52. 52. Ah, Wendy, chinwa. Ki laj nou bay Wendy? Wendy pa la, men fè tankou l te la. Foumi. Se yon rapè anpil, anpil ayisyen renmen. Wi. Men pou ane sa, Wendy pa mete mizik deyò, non. Li malad. Li gen kèk pwoblèm oubyen li ka gen kèk ti pwoblèm pèsonèl ki fè li pa fè nou bagay. Ki laj ou ba li? 20, 20, 20, 28, 27? 26. Non, 27. 27, m p ap bay plis. 29. 29. Paske li ka gen laj, men si w ap gade nan vizaj li, ou p ap ba l laj. Ka di se yon timoun 18 an. 26 an, m p ap bay plis. Ki laj n ap bay Misty Jean? Misty Jean. Paske Misty Jean anvan te fè teyat, Misty Jean te nan sesi, Misty Jean te nan kisa. Kounye a Misty Jean still la, e li toujou yon fanm, yon jèn fanm. 49. 52. Ou trip. Mwen menm m p ap bay laj an reyalite paske m pa konnen. Men wi, Misty Jean la. Wi, li ka gen avèk nou. 49. Li ka gen 40 epi ke. Wi. Etidyan. Sa granmoun nèt. M p ap bay plis. 50. 52. Mwen mete 52. 50. Men poukisa n egzajere konsa, ha? Nou pa egzajere, men yo la nan tan 50. M p ap bay plis, m p ap bay pi piti. 50. E 50 li gen? Non, m pa konnen. Men, gen yon lòt youtubèz, wi, kòman l rele ankò a? Kòman l rele? Ki laj li genyen? Ki moun, Maya? Ki laj w ap bay Maya? 25 ans. Ki laj ou bay Maya? Menm laj. Konbyen? Menm laj a li menm. Konbyen? Menm laj. Depi m di yon bagay, li di l tou. 25 ans, 25 ans. Wi, 25. Wi. Ki atis nou vle bay laj? Atis? Mwen menm, m se yon atis. Ah wi! Blondine, Blondine. Ki laj n ap bay? Nou konn ki moun ki Cardi B? Ah. Ki laj n ap bay? Cardi B, Cardi B, Cardi B. Ki laj n ap bay? 32. 32 ans. Ki laj w ap bay? Mwen m ap bay on 30. Li pa bay anpil, on 30, mwen m 32. On 30. Li gen 28. 28? M te prèske 30 ans m di. Vizaj li sou wè l w ap ba l menm 33, 33, 34. Ok. Yon lòt moun k ap fè, ki fin, ke anpil moun vin konnen kounye a, sou YouTube tou. Aktris YouTube yo ap monte avèk YouTubers yo, y ap travay. Nou gen Eliante. Wi, Eliante Matelier. Ki laj n ap ba li? M ap ba l 28. 29. E ki laj li gen? 28. Ou pa sonje lè m te di la? Non, ou pa konn laj Eliante pase m, paske ou menm. Mwen m gade plis Eliante pase w. Ou swiv Eliante, mwen m pa swiv li. Annik je m ka tonbe sou. Ok, ann kite Google pale, ann kite Google pale. Google pa di anyen sou laj li. Matelier. Matelier. Konbyen w di ou menm? Mwen di li gen 29 ans. An reyalite, m pa konnen ki laj li. Men lè w wè vizaj li, ou ka ba l yon. Wi, ou ka ba l 28, 29. Ou ka ba l 30 tou si w vle. E lè nou pale de Blondedy. Ferdinand, ki laj nou ba li? 37 ans. 37 ans. 37 ans. 37 ans. 37 ans. 37 ans. 37, 30, 37. E si nou pale de Florence? Matoto mete yo nan fèt. Ki laj Florence? 36 ans. Florence gen 40. 40? 40. Bon. Manman mia. Konbyen? Konbyen? Oh, 30, 32. Zigi, zigi. Ki laj n ap ba l? 32 ans. 40. 40? Non, 40 twòp. Ok, 32, 30, 31, 31. An ba 32 ans. 31, 31. Florence. Cadillac. Cadillac. 30. Pale fò. 30, 32, 30, 32, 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 30. 32, 30. 32. Enben, nou pa nan diskisyon. Ke Cadillac jistifye nou di ki laj li genyen. Mwen, se 30 m ap bay. 32. M pa konnen. Li di 30, 30. Ni non yo tou. Gen moun ki pa konn non atis yo. Mwen, m pa konn non Cadillac, konnen m konnen Cadillac mesaje a. Genlè Cadillac se non mesaje a, e vre. Mesaje a e sinyati a. Ok. Nou gen yon lòt moun la. Ah. Karol G. Trè fasil. Ah, ok. Trè fasil, epi l ap panse. Karol G. Laj, n ap mande laj. Wi. Yo gen piti. Nou pa mande tout bagay. Talè, paske gen moun ki gen pitit, ou konnen, 32, 35. Gen moun ki gen 45 an ki poko gen pitit. Gen moun ki gen pitit ki gen 18 an. Ok. Ou tande wi YouTube li di. Wi, ki laj n ap bay Karol G? 25 ans. E ou menm ou te di se 30. Fasil. Li di 30, m di 25. Karol G gen 29 ans. Ou di 30. Miyò, e yon sèl la m manke wi. Wi, ou manke yon sèl. Mwen m manke anpil, m pa bezwen site. Men, an reyalite ou ka ba l 32 ans, si w wè foto l konsa, ou konprann? Wi. Ou ka ba l anpil laj, men non. E timoun k ap fèk kòmanse? The Weeknd. The Weeknd. Ki laj nou bay? The Weeknd. The Weeknd. Nan wè weekend nan tande. Ki laj? Nou pa wè foto a byen? M wè l byen. Ban m mete l pre pou nou. Hola, mi Li wè l vole. Ki laj nou ba The Weeknd? 34. Ki laj nou ba li? 34. Mwen men 34 m te di. Ok, nou pral gade ki laj li genyen selon Google. Petèt yo ka mal, men 30 ans. Ah, li ka genyen. Ebyen, men manje sa non. Li twò gwo. Li ka genyen 30 ans. Mwen men 34 m t ap ba li. Alan Cavé, yon moun ki pa janm granmoun. Li toujou yon jèn gason, sesi sela. 50. Laj pa janm antre sou Alan Cavé, non. Li bloke. Chak lè ap vini, li bloke. Ki laj? 50, 50. Alan Cavé. 50. M potko fèt lè Alan Cavé fè mizik, non. Mwen menm tou m potko fèt, m ap ba l 50. 53. M pa konn ki laj li genyen, men Alan Cavé nan bon 50 li yo, wi, paske. Wi, li ka nan 50 yo. Paske m potko prèt pou m te fèt. Non, Bondye pa t menm di konsa tifi sa ap fèt nan lè a l ap fè mizik. Sa vle di, li gen laj. Omwen si l te kòmanse fè mizik a 2 zan. Mwen m 50 m ap ba li, m t ap ba l plis. Li ka nan 55 yo, yon bagay konsa. Ki laj ou ba li? 53. Oh wi. Se l ki vin di mwen ki laj li. Li mèt nan rèv, li mèt vin di m ki laj li. Mwen men 50 m ap ba li. Flav. Flav. Flav, m ap bay Flav. Ki laj n ap bay Flav? Ki laj Flav? 12 ans. 12 ans. Ou genlè pa wè non. Ou pa wè jwe m ap jwe. Li gen 30, non, 29 ans. Ok, m sonje Flav te bay laj li, men egzakteman m pa sonje ki laj. Mwen se 32 m te di. 32? Wi. 29 ans. 29 ans. Li ka nan 31 pou rive 34 yo. Yon bagay konsa. Men m pi pre. Malgre w wè figi yo jèn, yo granmoun nan la, laj la la. Pou yo pran swen kò a. Laj la la. Oh, si w pa pran swen kò a, pale w mal. Wi. Fò al nan bay pou retire bouton. Fò al nan dantis. Fò al nan. Ok. Nou gen yon lòt moun. Sou tab la, non. Fò al sou tab la. Nou gen yon lòt moun ki rele William. Shakespeare. E pa Shakespeare, papa. Levy. William Levy. E se kòman li? Levy, li pa gen R la, non? William Levy, m di ou ka tounen w ap tande sa m di. Ok, ok, wi madam. Ki laj n ap bay li? 40, 45, 45. 44. 44. 44. Ki laj n ap bay William? 45. 44. 44. William! Bon, m pa pale anpil. 40. Li gen 40? Ebyen m di 45, m di 44. Nou lwen. Nou fini. Ki lòt? Gen anpil atis fanm tou wi ki pa bay laj yo tankou Tifa. Kòman yo rele? Tifa? Tifa? Tifane. Kiyès ki Tifane? E pa Tifane li rele? E pa Tifane? E pa Tifane li rele? Ki moun? Tifane. Tifane, Tifane ki chante, Tifane ki chante Sekrè Fanm. Fè m wè. E pa Tifane ki chante Sekrè Fanm. Tifane ou Tifane? Kòman l rele? Bon nou yonn nan. Emeline Michel? E pa li menm. Sa ki chante? Many, Many. Kòman l rele? E se pou mwen vizaj li. Men. E konsa l rele? Tifane. Wi, men non an. Wi, Tifane Haiti. Manzè nan 40 yo. Li nan 40. 45. Wi, li ka nan 45. Men li pa bay laj li tou. Epi nou gen anpil lòt atis fanm tou, kòm gason ki pa janm vle bay laj. Se pa bay laj yo, m pa konnen, yo genlè pè. Yo ka panse moun nan pran laj yo. Mwen, si m te atis, m pa t ap fè tankou yo. M t ap toujou di m gen 19 ans a 2 mwa. 2 mwa. 2 ti mwa. Ok, se tout bagay ou tout atis nou te gen pou aswè a. Petèt nou ka fè yon pati nimewo 2. Wi, si yon moun bezwen pati nimewo 2, l ap di nou sa nan kòmantè a, epi n ap fè l pou li. Kenpòt sa nou mande Skifam, l ap ba nou. Skifam renmen nou anpil. Pa bliye abone, epi bay like. Like, pataje epi kite kòmantè pou nou. Skifam renmen nou anpil. Skifam, lanmou, sèl sa nou bezwen.